Bonjou, bonswa madam, mesye, sa depan de lè wap tande mesaj lan. E non pam se Emmanuel. Vizaj sa moute chanèl sa pou la premyè fwa e m panse ke lap toujou ansanm avèk nou pou pote de enfo pou nou. E non pa bliye ankò mwen dil non pam se Emmanuel. E pandan se tan ke nou pote de enfòmasyon pou ou e sa ou genyen deja e sa ou poko genyen e sou kowonaviris. Nou pa di nou se pwofèt ki ap di w e nap ba ou e medikaman pou kowonaviris e nap montre w kòman pou trete kowonaviris. Tou senpleman ke sa nou kapab di w sa nou menm nou konnen e nou pa vle di sa nou pa konnen. E de prekosyon ke ou kapab pran ansanm avèk kowonaviris, toujou kenbe tèt ou pwòp e kèlkeswa sa ou manyen, toujou lave men w. Paske si tout fwa ke ou gen machin, ou kapab toujou mache ansanm avèk ti sitwon ou nan machin ou. Si tout fwa ke se valiz ou genyen, ou ka toujou mache ansanm avèk ti sitwon ou nan valiz ou. Paske sitwon, akoz sitwon an, sitwon retire anpil mikwòb. E pandan se tan ke ou gen dwa kapab santi ke e anba tounen w ap grate w, oubyen ou kapab santi ke gòj ou ap grate w, gade, grate sitwon an, epi pase zès lan anba nen w, sa ap pèmèt ou enpeche w mikwòb lan antre nan ou menm. Paske m kapab di w tou, pandan se tan m ap pale avèk ou an, toujou kenbe ti lakou w pwòp, menm jan ansanm avè m. Pandan se tan ke m ap moutre w, toujou kenbe ti lakou w pwòp. Evite viv nan fatra. Evite, lè w fin manyen yon bagay, èvè sa ou manyen an, toujou lave men w. E sa pral pèmèt kowonaviris ap kapab pè w, paske se yon mikwòb li ye, e pa gen trètman pou kowonaviris. E nou menm k ap gade m la, nou menm k ap tande m la, m pa ta renmen pou youn nan nou ta mete dlo nan zye de yon fanmi nou, ta mete dlo nan zye de yon fanmi nou, paske kowonaviris lan se yon mikwòb li ye, se akoz w ap kenbe tèt ou pwòp e kenbe lakou w pwòp, tout sa ke ou manyen lave men w, sa p ap enpeche kowonaviris antre fè efè sou ou. E nou renmen w anpil, pandan se tan ke w ap gade videyo an, w ap swiv nou e w ap toujou ansanm avèk nou. Ou menm ki poko fè sa, abòne, pataje, envite yon lòt zanmi w al swiv chanèl sa, e n ap pote anpil bon jan de enfòmasyon pou ou, sa ou genyen deja e sa ou poko genyen. Mwen swete w zanmi m, envite yon lòt zanmi, di l vin gade ansanm avèk ou, pataje, abòne, like, epi se te frè w Emmanuel. Baww!